tout zanmi, byenvini sou chanèl pa w la, Aktris Darline Team Lakay. Mwen di mèsi a tout moun ki te abòne a chanèl la e mèsi a ou menm ki pral abòne aprè w fin gad videyo a. Sa fè lontan mwen pa poste videyo, mwen toujou poste videyo lè m nan tounaj, mwen sa paske m prèske pa gen tan pou m poste videyo pou nou, sa fè mwen pa poste videyo pou nou. Ok, mwen vin pou m pale nou de yon sijè ki vrèman enpòtan, timoun. Videyo mwen pote pou nou jodi a se pou m ka di nou konsa ke chanèl pa m nan mwen te kreye se jis pou m te ka voye feyton sou li, nou gen yon nouvo pwojè k ap vini nan semèn yo k ap vini an. Mwen gen yon feyton m ap lage sou chanèl la k ap rele Sakrifis mwen pou li. Sa vle di timoun, envite zanmi w, fanmi w abòne ansanm avèk chanèl la, ou menm jèn ki ta renmen konnen sakrifis ou pou yon nèg, ou va envite zanmi w, fanmi w abòne ansanm avèk chanèl la, pou w ka wè kisa ou ka fè yon gason ki ka pèmèt gason an pa rete ansanm avè w, tout sa. M ta renmen pou abòne ansanm avèk chanèl la, e mèsi a ou menm ki pral pataje videyo a bay tout moun, ki pral envite tout zanmi w abòne ansanm avèk chanèl la. A la pwochèn, m panse ke lòt semèn n ap ka jwenn premye epizòd la sou Aktris Darline Team Lakay. Bye! Je vous.